Bingaso, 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 fanatik yo. E se konsa, nou frape yo yè swa nan delo maryaj nou jodi a ki se 95, 85. Se konsa zanmi m, jan ke w ap gade nan ekran an, se konsa nou te di ke n ap kanpe aswè a, ki se 13 jiyè 2025 lan. Ebyen se konsa zanmi m, w ap wè nou frape nèg yo nan delo maryaj 95, 85 sou WhatsApp la. M te di tout moun ekri m, menm si w pa te ekri m zanmi m pou te jwenn delo maryaj sa, bon sa se zafè gad ou. Ebyen jodi a la, jodi a la, pral gen koze pi rèd jodi a la. Ann ale, ann ale, pral gen koze pi rèd. Jodi a la ki se 14 jiyè 2025 lan, moun aletranje, moun Ayiti, ekri nou sou WhatsApp la pou grenn boul sa ke nou pral lage a. Ekri nou sou WhatsApp la pou grenn. Ok, ekri nou sou WhatsApp la pou grenn boul sa ke nou pral lage jodi a la zanmi m ki se 14 jiyè 2025 la. Moun Ayiti, moun aletranje, moun aletranje, moun Ayiti. Kèlkeswa nan peyi w ye a, men nimewo a. La se plis 509 36 87 81 50. Yon grenn boul cho pou jodi a la 14 jiyè 2025. Si w vle jwenn li, ekri nou sou WhatsApp la gratis. Ok? Ekri nou sou WhatsApp la gratis zanmi m pou kapab jwenn li. Ann ale, pye kout pran devan, mache prese li, pral gen koze pi rèd jodi a la, m pa kache di w moun sa. Pral gen koze pi rèd jodi a la zanmi m, m pa kache di w moun sa vrèman. Pa di w pa t konnen, pa di w pa t konnen, piga aprè lè tiraj la tonbe, m tande moun ap di m a Dejo pa t di m sa. Bon sa se zafè gato zanmi m paske m di sa depi granm maten m di sa. Ok. Depi granm maten m di sa zanmi m, si w menm ou pa fè koze, ou pa ekri nou pou fè koze. Sa se ou menm ki konnen. Ok, si w pa ekri nou pou fè koze, sa se ou menm ki konnen. Depi granm maten m di nou sa. M di nou ekri nou sou WhatsApp la gratis pou ka jwenn grenn boul sa ke nou pral lage a. Kèlkeswa nan peyi w ye, e moun aletranje, moun Ayiti, ekri nou. One love tout moun, bon lajounen.